E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gen pou yo gad videyo sa. Jodi a e vandredi, vandredi 9 me 2025. Jodi a e vandredi 9 me 2025. Bon, m fè ti videyo sa pou m vin pale de koripsyon ki genyen e nan gouvènman Fils-Aimé a. Nou konprann? E m ap pote ti presizyon sa pou pèp la. Epi nou wè m ap pale de Fils-Aimé, konnen m tou met KPT a ladan l. Epi wè nan m ap pale de KPT a, m tou mete Fils-Aimé ladan l. Ok? E paske se 10 vòlè an tou. 9 vòlè KPT yo met tèt yo avèk vòlè e ki rele Fils-Aimé a epi k ap vòlè, k ap fè gagòt. Lòt bagay ankò, e pou ti pèp ayisyen an, ti pèp mwen an. Nan renmen itilize gwo mo, e y ap ba nou gwo mo. Blan pa fè rimè menm jan avè nou. Ou konprann? E gwo mo nou renmen itilize, teworis. Epi blan ba nou l, blan mete etikèt la sou do nou. Tande? E jounalis pa nou, moun k ap vin ranse, k ap eseye fè di yo, e pa pou pèp ayisyen yo mete l, e pou viv ansanm. Gen lè ameriken m ye. Bon, premye moun k ap santi sa e ki fè viv ansanm mal, se ayisyen frè sè nou ki deyò. Brèf, m pa t vin pale de teworis la, m vin pale de teworis ki nan gouvènman nou an, Didier Fils-Aimé, chèf teworis an Ayiti. E pèp ayisyen, ban m poze nou yon ti kesyon avan m ba nou ti enfòmasyon m genyen yo. Epi, kòm ni parenn, ni marenn p ap janm ba nou mòd enfòmasyon sa yo, mwen menm ban m poze nou yon ti kesyon. Dwòn sa yo e ke laprimati ki gen nan tèt li Didier Fils-Aimé ap itilize a, konbyen kòb yo koute Leta ayisyen? Nou tèlman se yon pèp ki sòt, se yon pèp ki tèt anba, nou pa chache konn sa k ap pase, se vin sou TikTok, sou rezo sosyal yo, fè zen, pale tenten ki pa itil nou anyen, epi nou fèk kare nan eta n ye la. Pèp la, yon kesyon pou nou. Yon kesyon pou pèp ayisyen an. Konbyen kòb chak grenn dwòn yo koute Leta ayisyen? Nou pa konnen. Mwen menm tou m pa konn voye moute. Mwen menm tou m pa konnen. Menm jan nou pa konnen an, mwen menm tou m pa konnen. M pa pral voye moute. M pa konn konbyen kòb dwòn yo koute. Sof ke m konnen kontra dwòn sa yo, se Laurent Tesreau ki gen kontra dwòn yo. Kontra dwòn yo se Laurent Tesreau. Tesreau. Ok, Laurent Tesreau. Misye se pwopriyetè Mezon Machin Otomeka. Misye se li menm ki pwopriyetè kote yo vann Isuzu yo. Laurent Tesreau abite Boutilye. Laurent Tesreau achte dwòn yo Pakistan. Ok. Laurent Tesreau achte dwòn yo Pakistan. Se menm Laurent Tesreau sa ki te fè kontra bagay karavàn chanjman sou Jovenel Moïse. Nou sonje machin agrikòl Jovenel te enstale devan palè nasyonal yo, e pil pil gwo traktè bagay karavàn chanjman, ou konprann mwen, baskil, kontra konbyen milyon, se Laurent Tesreau e ki te gen kontra sa yo a Jovenel. Laurent Tesreau se asosye avèk Moscosso yo. Nou tout sonje la famille Moscosso tou. E se Otomeka se pou Moscosso yo avèk Tesreau. E jan de kontra sa yo pèp ayisyen ke laprimati gen nan men l lan, kontra sa yo se kontra sekirite yo ye. Yo pa pase ni pa kou siperyè dè kont, yo pa ni lanse apèl dòf sou mache piblik lan. Se jis dekese lajan. Epi lè fini, depoze sou kanè bank. Dekese kòb, depoze sou kanè bank. Kounye a, konbyen kòb k ap dekese pou achte dwòn, nou pa konnen. Normil Rameau, swadizan direktè jeneral polis la, nèg yo lage nan Normil Rameau tankou yon jeneral san zepolèt, podyab malere. Rameau pa gen kontwòl okenn dwòn. Tout dwòn yo, se Alix Didier Fils-Aimé ki fè kontra avèk Laurent Tesreau, mèt Otomeka. Laurent Tesreau, kounye an li menm, annik depoze kòb sou kont, men yo di se Pakistan y achte l, men annik depoze kòb la sou yon kont. Sa vle di, pa gen apèl dòf, pa gen kou siperyè dè kont, lajan ap dekese. Hey, yo lage dwòn, yo lage dwòn, hey! Yo lage 10 dwòn Vilaj de Dye. E Izo pèdi 80 nèg. Kounye a parenn pa pale, kòm parenn gen yon defisi langaj e nou k pa janm swiv sa. Parenn pa pale, epi parenn met marenn devan pou li. Kounye a se marenn ki vini, ki tounen pòt pawòl, marenn di w 80 moun mouri. San nou pa menm konnen, mwen menm m pa plenyen pou dwòn sa yo. Pa bliye m gon fòmasyon konba an milye riral ke m te pran avèk brezilyen yo, men dwòn sa yo pa, yo entèdi dwòn sa yo, ou konprann mwen, pou yo sèvi avè yo nan milye iben. Dwòn sa yo entèdi pou y ap sèvi avè yo nan milye iben. E sa e pa Babekyou k di l, Se konvansyon de Jenèv ki entèdi dwòn sa yo. Bagay moun ap vin di loni di sesi se lòt bon. Bon kòm kounye an nou gen etikèt teworis, kòm kounye a nou gen etikèt teworis, sa vle di leta ap itilize dwòn sa yo nan milye iben. Men, kontinye tiye moun nan katye popilè, di n ap konbat teworis. Kontinye tiye moun nan katye popilè, nou pa konn konbyen kòb dwòn sa yo koute. Antouka, m ap di pou Fils-Aimé, kòm se krak ou konn fimen, ban m di sa pou ou frè m. Yo rele sa w ap fè a la, lage dwòn nan katye popilè yo, Yo rele li krim kont limanite. Yo gen yon dezyèm fason yo rele sa, yo rele sa les imanitè. Ok, an ka ou pa t konnen, mwen di w sa. An ka ou ou pa t konnen. Sa vle di, lè gen bon leta, lè gen peyi vre, met grenn nan mouda w. Met grenn nan mouda w. Ou wè Dimitri Vob, avan, m pa ka di l tiye Jovenel, m pa t la. M pa ka di l finanse tiye Jovenel, m pa t la. Lè m ap pale, m p ap vin voye moute. Men Dimitri Vob trè sispèk nan lanmò Jovenel. Sonje Dimitri Vob te di Jovenel, goumen pa m mwen menm avè w la se yon goumen k la pou 50 an. M ap goumen avè w sou 50 an. Ebyen mwen menm goumen pa m avèk KPT vòlè sa, avèk premye minis vòlè sa, menm lè nou ale, nou p ap ka rete. Mwen ap ekri Caricom mande 2 zan, nou p ap ka rete. Lè nou fin ale, N ap kontinye pouswiv nou. Nou mèt kwè m. Antouka, m bay tout esplikasyon yo. Se Laurent Tesro, mèt Otomeka, ki genyen e kontra sa. Laurent Tesro abite Boutilye. M pa konn si l toujou ret nan kay lan. Men m konn se la Laurent Tesro te rete. Biwo Laurent Tesro se nan ansyen lokal Royal Market la, Petyonvil. E Royal Market, li nan ri Clairvaux. Nimewo 50. Nimewo 50 ri Clairvaux, se la Royal Market ye. E se la biwo Laurent Tesco ye. Menm si nou wè Otomeka sou ayewopò a, e la yo met machin nan. Men biwo yo se anlè yo ye. Ok? Kounye an, pèp ayisyen jwèt pou nou. Se nou pou ki di konbyen kòb e ke chak grenn dwòn sa yo koute leta ayisyen. Kòman dwòn sa yo lapolis fè pa gen aksè ladan yo? Ou konprann mwen? Kounye a, fòk Fils-Aimé ta vin bay eksplikasyon sa. Ankò yon fwa m di nou sa, ni marenn, ni parenn, nou p ap janm wè moun sa yo vin la vin ba nou eksplikasyon. M ale, Jimmy Cherizier Barbecue, e prezidan e pòtpawòl pati politik Viv Ansanm. E rete de branche, m gen enfòmasyon pou nou toujou. Menm jan m te di nou, e ke Jean Pierre Sencombe, alyas Pipi Sencombe, ki marye avèk Andrea Fils-Aimé, ki se pitit fi Alix Didier Fils-Aimé, li ba l yon kontra pou 1 milyon 750 mil dola ameriken, ebyen l bay Laurent Tesro kontra dwòn nan, ki se yon siwo libanè, yon milat, bon m pa kwè e milat li ye. Men, ki se youn nan oligak kowonpi k ap kraze peyi a. Se Laurent Tesro sa k ap lage dwòn sou nou nan katye popilè. Moun Site Solèy, moun Lasalin, moun Ba Dèlma, reveye nou, Laurent Tesro ap lage dwòn sou nou. Ok? Epi ret branche toujou. E m ap vin a lòt dosye pou nou paske ni marenn, ni parenn p ap janm pale nou de sa. M ale, jan m te di nou an, Jimmy Cherizier Barbecue, prezidan pòtpawòl pati politik Viv Ansanm. M renmen nou anpil.